Kèlkeswa sa Tayson genyen m ap fè mare w, fè jinope w, mete w anba kòd baby. Aprè di tout jan m pale avè w la ou pa konprann mwen toujou. Fedna anba kòd. Ou pa konprann ke se Tayson ki koz ke m pa ka ede nou, ou pa bezwen m ede w. Tayson ou pa ok, ou pa t kòmanse, ou pa bezwen kontinye. Moun sa yo pa ka pran bon kote. Mwen menm sa m te bezwen di w cheri, gen grann ou bezwen pale ansanm avè w wi, m te pale avè l sou sa, pou l li gen pou l montre w kèk fanmi nan fanmi manman w yo, pou si l ta gon pwoblèm, pou w ka konn kiyès pou w rele. Men mwen menm, m ap fè tout sa k posib pou gon matant ou, ki se sè manman w pou m ka fè w jwenn avè l, epi tou mari manman w lan pa yon move moun tou, m ap fè w jwenn ansanm avèk li, pou lè w ta gon pwoblèm, pou w ka konn kiyès pou w rele. M ap rele yo derespektan! Derespektan! M fè gè Vyetnam deja, kareman, pou yo rele m, pou yo vin chache m, yo kite m ap soufri Sendomeng. Alo, ki bagay konsa? M pa nan bagay konsa! Douyou pa nan bagay konsa! Non! Ni, yes, yes! Bon, nou pa respekte chèf, m fè gè Vyetnam pou n vin chache m, nou poko janm che, oh! Oh, papye yo la? Wi, papye yo la? Ebyen se sa pou m te di, m pa ka kite m ap soufri konsa. Hein? Hein? Mwen menm m ap defann vi m. Yes. Non, do you pa? Gade, gade, gade kote n rive. Debi vin lakay mwen vin fè madanm mwen eksplikasyon. Ki zanmitay? Ou wè si tansyon touye m? Woy. Ou wè tansyon, ou wè tansyon m ap moute m la. Ou wè si nou fè tansyon touye m, n ap mouri tou. N ap mouri tou. Ni ou menm ni Debi n ap mouri. Pale de kisa? Pale de kisa? Aprè ke w fin gache plan m nan, pa vre? Ki plan m gache la, Bèbèt? Oh, a bon! Ki plan w gache? Bèbèt, ou te ka tiye m tou wi, Bèbèt. Ou konnen sa Bèbè bay manti sou mwen, ou konn tout sa l di, ou pa janm di m anyen. Kisa w genyen? Ou te ka tiye m tou, Nan kisa m te ka tiye w la? Ou konn tout sa Cyber ap fè. M te konn si se de ou yo t ap pale? Hein? M te konn si se de ou yo t ap pale? Wè mwen menm? Se siprann vin siprann Cyber ap radote avèk Anne. Wè Cyber, Cyber pa bon, fò m jije avèk Cyber kanmenm.